Hello guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou Alissa Cuisine. Jodi an timoun nou pral fè sandwich. Mwen te sot nan Walmart, mwen vrèman grangou e sa se yon ham ki fèt a baz de plant. Se for vegan, mwen renmen vegan, pa manje, I mean, pa manje processed meat. I don't eat processed meat. Therefore, I always use vegan ham, plant-based stuff, bagay ki pa gen vyann ladan. So, m te gentan, m te bliye pou m mete tout bagay mwen prè, so m te just fèk sot nan Walmart, m di, you know what? Ban m kouri fè ti videyo a pandan m ap fè l, m pral fè pou timoun yo apa. So, mwen te, sa se onions, lettuce, bread. So, m pral just fè yon ti sote l. Nou wè, lè m ap fè videyo, m just montre nou ti pati kote m ap bagay lan because it's too much. Nou pou m ap montre figi, pou m ap mete m pou tout angle. Ou konnen, moun TikTok, moun tout kote yo jouda, nenpòt ti kote, ti bagay parèt nan kay la, w a tande pwoblèm. So, se de rezon pèsonèl ki fè ke pafwa lè m ap fè videyo, nou gen bagay nou te ka plis montre nou, bagay lè fini timoun yo ka parèt tou nan videyo yo. So, dèfwa, m oblije gen moun ki di, poukisa w pa fè videyo, tankou lòt moun ap fè, ou montre tout kò, ou montre tout, but lè fini tou kamera nan angle pou m mete l la, nou ka wè. M se yon moun ki wo timoun, ok? M se yon moun ki, you know, m p ap di m 6, but I'm 5'10". So, m wo, ok? So, sa vle di, m pa ka fè videyo kòmsi pou m ap, si m ap fè videyo, ok, m ap badoleng whatever, se yon bagay m ap fè, ok, m ap pwomote pou m ok, but si se manje m ap fè timoun, sorry, nou p ap janm ka wè figi m, nou p ap janm ka wè tout kò m, paske mwen se yon fanm ki wo anpil, mwen gen bèl wotè, ok? So, revenons à nos moutons, ok? So, mwen rache zonyon, tomat, leti, mwen rache tout bagay m ap bezwen pou sandwich mwen an. Nou ka wè ti pitit la fin anmède m. Ok? So, m ap prepare yo. E apre, m pral mete ham nan kuit, sote, I mean, mete l griye, mete pen an griye nan toaster, epi sa se, I think it's turkey something, tofu. I don't know. It's something like that. It's upside down. Okay. So this is the plant-based ham, vegan. So I'm gonna go ahead. All I'm gonna add is, m ap mete yon ti pwav, yon ti lwil, ou ka met ti bè tou, sote l, epi vwala, ou pa bezwen fè anpil bagay pou li. Yo byen vlope l timoun, so m ap koupe li la, epi pou m al mete l pase m renmen bagay la lè l byen griye, ok? So, m prale, zanmi, m prèt pou koupe, m prèt pou kouto, m gon sizo kwizin la, timoun, m pa wè kote m mete l, kouto a près pou koupe dwèt mwen, se fini zong mwen bagay tou. M pa konn sa k fè m ta fè coffin nail sa. Kounye a m aprann fè zong timoun, so. Tout jounen m ap ba zong mwen shape, ou ka wè chak semèn nan wè m gon zong diferan, ok? I'm learning and I'm loving it. So, paske mwen m se moun zong mwen frajil, depi m al nan bagay salon, y ap pede pase djwèl nan nen mwen, gade li weak, toutan m nan kwizin, so m prefere aprann fè zong mwen, nenpòt stil, nenpòt style mwen bezwen, m ka fè. So mwen mete tout engredyan, tout bagay moun sa te mande anndan sandwich sa, epi m pral peze l pou m fè l byen flat. Pou rès bagay yo ka kuit, e vwala. Te gentan, ham nan te gentan bagay anndan l tou, so. Epi m pral fè pa m nan apre, pa bliye men w sipoze pwòp, se bagay m ap fè pou moun lakay mwen. So, vwala, vwala, vwala. Nou wè sa m t ap di nou timoun, li kouri, li p ap fè bri dèyè l pou l pa parèt nan videyo a. Ok, ki mizè m? Ou wè mizè m t ap pase? M just fè videyo sa pou m montre moun ki konn ap di, poukisa w pa montre tout kò, ou pa montre timoun, ou panse w t ap gen plis abòne si w te montre figi w, moun t ap abitye avè w? Non. M pa di nou p ap wè m, but n ap wè m lè l nesesè. Ok, lè yon kote m ap fè yon videyo ki pa gen timoun, nou ka wè m, but m pa vin expose pitit mwen sou rezo sosyo, and gen moun ki pa ka atake w, se pitit ou li atake. So, mwen menm, depi yon pitit mwen, m di nou sa, m bwè san, m manje moun, m ka fè tout zak, m ka pran prizon, e vwala. C'est tout. So, sa fè mwen fè atansyon, mwen pa mete pitit mwen sou rezo sosyo konsa. So, ou ka wè sometime fè yon ti reel sou TikTok, se yon bagay y ap fè ki vrèman yon bagay edikatif, yon bagay ki moun ka learn from it and poste, but w ap tèlman wè figi, w ap wè plis do yo, w ap wè ki m ap filme yo, m p ap parèt figi yo. So, yeah. Lavi a senp, gen bagay yo k pa chache yo, depi w chache yo, w ap jwenn, ok? So, vwala, se konsa l ye, mwen sa se pa m, sa se lòt mwen te fè. Vwala, m pral prepare pa m nan la. So, pa m nan byen griye, so, se tout sa m te vle anndan pa m nan, wè jan m byen peze l. E vwala, sandwich la fini. Ou ka manje healthy, ou ka manje an sante. Sa pa vle di ke ou, si w pa manje vyann, ou pa ka manje yon bèl sandwich, wi ou kapab. Depi w konn, menm avèk mushroom mwen konn prepare yo. So pase yon bon jounen tout moun. Se te zanmi pa nou Alissa Cuisine et voilà, m pap ba nou manti, plant based lan vrèman bon. Li fèt a baz de plant, li gen bon gou timoun. M pap ba nou manti, m renmen l. Ok, so nou satisfè nou wè figi m kounye a, right? M kwè nou satisfè. Pase yon bon jounen tout moun, et voilà. Se te sa m te use, w ap jwenn li nan Walmart, e si w ta bezwen tou ekri nan kòmantè, m ap mete non l pou ou. Mezanmi, sandwich la fè m ap vole l tèlman gou timoun, li bon anpil, li bon. Li pa gen ankenn bagay pwoteyin, ankenn bagay meat ladan. Pase yon bon jounen, orevwa.